Komite endepandan k ap fè yon gwo travay nan zafè konstitisyon an. Mwen konn presyon ke n ap sibi. Men pa bliye, n ap travay pou Ayiti. N ap fè yon gwo travay. E m pwofite okazyon an pou m di tout moun, bon, epi lè l fini, mezanmi, an nou sispann ipokrizi a. Se yon tèks tout moun te bezwen chanje konstitisyon. Men chak moun vle se yo k pou te chanje l. Mwen se pa mwen k ap chanje konstitisyon. Non, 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 non. Tanpri, mete m atè tou dousman. Jovenel Moïse p ap chanje konstitisyon, mezanmi. Se yon tèks ki atè. Nou tout gwo entèlèktyèl, gwo save nan peyi a, mete men pou nou leve l. Nou tout te mande chanje l. Bon, kounye a tèks sa la, nou refize mete men ladan. Tout pouvwa yo ansanm gen yon grenn bòs, pèp ayisyen an. Men lè chak pouvwa gen yon bòs apa, yon bidjè fin fèt nan palman an, bidjè a fin fèt, epi sa w tande a, bidjè a anba bra yon nèg. Men gwosè katab nèg la, ki bò l prale si nou konnen? Men sa yo toujou di pou m pa di yo, m pa gen moun m rayi nan peyi a, nou konn sa. M renmen tout moun. Dayè m ta renmen moun ki rich yo vin pi rich. Moun ki pa ka manje yo pou yo vin manje. Epi m ta renmen sa ki nan mitan yo pou yo monte. Se sa m vle. Men lè bagay yo ap fèt tou se pou n pale. Pase ou menm bidjè a yo konn vin lakay ou avè l lè w sonje. A 11 è diswa blap, y ap antre nan pòt dèyè pou al korije bidjè a. Paske bidjè a pa nan enterè w, li nan enterè pèp la. Fò sa sispann, se konstitisyon sa k fè sa. Ki fè Leta, kòman pou Leta ap fè yon bidjè pou l al kay yon moun avè l? Sa sa vle di? Ann bay peyi a yon chans. Kle kou sa a, kle kou sa a konstitisyon 1987 la bay peyi a. Mezanmi entèlèktyèl yo, lang peyi a ap sot deyò, je l, l ap toufe.